Ban m pale avè nou. Jisteman, kilè n ap pran konsyans? Otorite Ayiti sa yo. Hein? M pral fè nou tande Ismaël k ap pale. Li pale yon pakèt bagay. Vrèman menm ke se kaka m wè, yon pakèt bagay li pale. M ta di e kaka l pale wi. Men akòz de nou menm, e a sa figi nou sanble, kaka, kaka l pale yo se avè l figi nou sanble. E pakèt bagay li pale verite yo ye. Vrèman. Li pale verite. Paske ban m di nou mesye, èske nou kwè gon peyi k ap pran sa nan men nou? Gade yon videyo, m pral, m ap moutre nou videyo a. Gade videyo a, gade yon dam, yon ti, yon timoun y ap depòte l. Kot timoun nan fèt isit? Mesye, bann masisi sal. Èske se, èske se, èske se sa fanm pote a e li nou pote? Ki fè ke nou pa wè sa k ap fèt yo? Bon mesye banm di nou yon bagay. Bon Ismaël tap pale talè a. Mesye lèm reflechi menn. Misye pale verite paske gade mwen menm mesye. M fè map bat m fon paspò la, paspò m espire mesye. M gen 3 mwa mesye m paka jwenn paspò a non menn. Men Ismaël kilè l ale? Lendi a wi lal fè paspò l menn. Nap gade la pou nou wè l pa make Repiblik Dayiti non bann sanwont. Repiblik Dominiken. Men nou pa gen nen menn. Hein? L al fè l lendi a, li jwenn li sou 3 wòltan. Senpman yo fè l chita, 3 wòltan, yo remèt li l. E 3 wòltan l pran se li k te vle. Kilè n ap pran konsyans? Antouleka, mesye m ta renmen nou pran konsyans e fanatik mwen yo, m panse ke sa Ismaël pale a, m panse gen anpil nan nou ki pral fristre, men pa enkyete nou, li gen rezon l, li gen rezon l. E a nou tout ki, m ta renmen ke sa nou ta gen pou nou di a, kite l nan kòmantè a pou nou. E pa neglije abòne, like e pataje. Se jis yon fason pou ka ede nou ak pwojè a, ak travay la. E mwen renmen nou anpil. Pa bliye sa. Kite kòmantè pa nou nan videyo yo. Mèsi. Bonswa tout fan mwen yo ka pral tande sa map di a, m kwè tout fanatik mwen yo ka pral swiv mwen nan tout sa map pral di a. M konnen gen anpil moun kap pran sa pou mal, gen anpil moun kap pran sa pou byen. Premye moman map vin ak yon sijè de Ayisyen a Dominiken. Anpil Ayisyen di Dominiken ap trata yo mal. M kwè sa se manti. Mwen menm map viv aki Santo Domingo. Yo soy haitiano dominicano. Rigao. Entonces, nou di y ap trate nou mal. Nou vini nan yon peyi blan san papye, premye moman. Yo ban nou travay, tout timoun ale lekòl alèz, nou mèt vini san papye, nou alèz, n ap travay, nou anfème kay san papye. Pa gen kenn dominiken ki trata mal ansanm avè nou. Kounye a n ap vin kanpe nan figi nou, figi dominiken, di ayisyen e dominiken ap trate nou mal. Nan ki fason? Mwen ap vin Sendomeng, aki Santo Domingo, pa gen kenn dominiken ki trate m mal. Pa kwè, n ap pale anpil. Anvan nou di yon bagay, fò nou panse. Kounye a, aktyèlman la nou mande Ayiti ak Sendomeng pi fè gè. Èske tout fwa nan ap posib pou nou? Yon peyi pa gen sekirite, pa gen lapolis, pa gen prezidan, nou pa wè sa. M kwè si tout fwa nou ta di Dominiken ap trate nou mal, anvan nou ta di Dominiken ap trate nou mal, m kwè n ap panse de Ayiti anvan. Moun k ap dirije yo. Lè w ap gade, w ap gade Nenel Cassy, Don Kato, Boulos, e nèg Milo a ki konn vòlè ti bèf moun nan, Moïse Jean Charles, e Michel Martelly. Panse avè moun sa yo, m pa kwè nou te ka di konsa se Dominiken k ap trate nou mal. Se moun sa yo k ap trate nou mal, k ap vòlè lajan Leta. Panse avè sa yo. Nou pa kab di se Dominiken k ap trate nou mal. M kwè si tout fwa aktyèlman la gen yon goumen a Santo Domingo ak Ayiti, m pa pral goumen pou Ayiti. M ap goumen pou Santo Domingo. Paske m viv isi. Lè m ale nan peyi nou, Ayiti, m fè 3 jou, m fè 4 jou. Sa k fè lè m rive nan dwàn Ayiti a, se papye yo mande m. Right? Yo mande m paspò, se sa k fè m chwazi, m ka rantre Ayiti, m sa ka paspò m. M sa ka paspò dominiken paske m konnen m dominiken ayisyen, m pa gen papye ayisyen. Anben sa fè m trate, m fè papye, m fè paspò m. Lè m rive nan kenn dwàn, pou m pa gen kenn pwoblèm. Pou lè m kwaze ak yon polis Ayiti, li mande m documento, fò m ka enseñe papye m. Si toutfwa m pa enseñe papye m, l ap mete m près, l ap voye m Santo Domingo paske m pa gen papye ayisyen. M pa kwè aktyèlman la nou ka di konsa se Dominiken k ap trate nou mal. Pale ak Leta ayisyen k ap vòlè lajan Leta, k ap vin depanse, k ap al gate nan lòt peyi. Avè moun sa yo pou nou pale. Pero pa pale de Dominiken k ap trate nou mal isi a. Anpil Ayisyen pa gen papye isi a. M kwè si toutfwa n ap panse, gen plis Dominiken, plis Ayisyen pase Dominiken isi a, wi. Jan m ap gade, lè m rive m ap gade nan Ole, La Duarte, Boca Chica, oubyen yon pakèt sit, Mercado, lè w rive La Duarte, yon pakèt sit, w ap wè se Ayisyen. Frape ou frape, ou vire isi, ou frape ak Ayisyen, ou tounen lòt bò, ou frape ak Ayisyen. M kwè si toutfwa Dominiken t ap trate nou mal, m pa kwè aktyèlman la, nou te ka anpil konsa an Santo Domingo non. M alèz, m viv. Madanm mwen se Ayisyèn li ye. M byen viv ansanm avè l, nòmal ansanm ak madanm mwen. M pa trate madanm mwen mal. Sa vle di m gen 2 san, m dominiken ayisyen, m pa pral trate madanm mwen mal paske se madanm mwen ayisyen. M p ap janm fè bagay konsa. M ta swete pawòl sa pa sote pou nou ta di l ankò se Dominiken k ap trate nou mal. Dominiken nou ban nou travay, n ap travay kòt isi a, san papye. W ap wè yon pakèt moun ayisyen anwo bèl machin, anwo moto, y ap saka moto. Rive Ayiti, w al saka yon moto, èske y ap saka, y ap ba w moto a? Yo p ap ba w li. Pero isi a, y ap ba w moto a, chak mwa, chak kenzèn, ou ka bay algo, ou ka peye 3000 goud, 2000 goud. Pero gen travay pou sa. Ayiti, èske ou ka fè l? W ap wè tout Ayisyen gen moto isi a, tout byen montado. Ayiti, èske ou ka fè l? Ay pale ak Leta ayisyen yo. Moun k ap vòlè lajan yo vin achte tè isi, vin achte kay Santo Domingo. Lè w ap gade Nenel Cassy, Youri Latortue, Michel Martelly, tout nèg Garcia Delva yo, André Michel, tout nèg sa yo gen kay isi Santo Domingo la. E se veye m ap veye nèg sa yo isi a la pou m wè, depi m kwaze ak nèg yo nan lin nan la, m ap kema bouda yo. Paske w pa ka voye lajan peyi w. Paske mwen m gen plen fanmi mwen Ayiti. W pa ka al pran lajan peyi w pou vin gate, pou vin achte bèl kay isi Santo Domingo. Lè yo vin isi, yo pa peye bil. Yo peye bil. Pero Ayiti yo p ap fè l. Sa vle di y ap kraze peyi yo. Y ap kraze peyi yo vin regle tout bagay ak Santo Domingo. Rive jou dimanch nan foutbòl pou nou wè kòman Ayisyen, anpil Ayisyen. Mezanmi, moun leta yo, pran konsyans. Men aktyèlman la, imigrasyon ap rantre pran Ayisyen lopital. Pran konsyans non. M kwè, mwen menm Ayisyen dominiken m ye. M ta swete m al Ayiti, m al fè kèk tan ak anpil fanmi mwen Ayiti. Ayiti pa gen sekirite. Lè w ap gade Barbecue ki ka fè yon bon travay, yo vle tiye. Sa vle di, li pa vle pou, li vle pou Ayiti kanbya, gwo vòlè yo pa vle pou Ayiti kanbya. Busta John, m voye yon gwo bonswa pou ou. M kwè mesaj, videyo sa ka jwenn ou. M voye yon bèl bonswa pou ou k ap fè yon bèl travay Kanada. Ay pale ak Ameriken, ay pale ak Lafrans, ay pale ak Kanada. M kwè si toutfwa aktyèlman la m wè Kanada. M ap fè paspò m, m ap met viza. Sa k fè sa? Pou yo pa voye m aki Santo Domingo ankò. Pou yo pa tounen m Santo Domingo. Eskize si toutfwa nou wè m pale kreyòl e espanyòl. Nou konnen espanyòl la m plis pran ladan. Nan kenpòt peyi m rive aktyèlman la fò m met viza nan paspò m. M pa pral nan peyi, yon lòt peyi pou m pa gen viza nan paspò m. Sa fè m sa ka paspò m. Konprann? Mezanmi pran konsyans, Leta ayisyen. Ayiti yon bèl peyi ye. Ayiti plen lajan. Ayiti plen lò. Pran konsyans non bann vòlè. Gad jan nou touye yon prezidan. Hein? Yon prezidan ki vle fè yon travay nan peyi a. Nou touye l pou sa. Pran konsyans non. Pran konsyans non pèp ayisyen. Vòlè, nèg k ap vòlè lajan anndan leta yo. Pran konsyans non. M ta swete pou nou ta pran konsyans. M kwè gon Bondye nan syèl la. Tout sa yon moun fè l ap peye kanmenm. M kwè lè n ap frape, pa pèp ayisyen k ap frape nou. Bondye. Gon Bondye k ap gade tout sa n ap fè. Bann vòlè. Di nou Privò, kote w ye a, m kwè mesaj sa ka jwenn ou, videyo sa ka jwenn ou. Pran konsyans non ti mesye. Boulos, ki voye touye prezidan, yon prezidan k ap fè travay, k ap mete limyè, k ap bay dlo potab, k ap fè yon pakèt travay nan peyi a, k ap bay bèl wout, nou voye tiye mesye. André Michel. E m jou m kwè avoka aki Santo Domingo. M ap ranje w, m ap ranje w. E m pa kwè w ap tounen Ayiti ankò. Por eso que yo pide a Luis Abinader, presidente Santo Domingo, vete a los morenos que está bien montado aquí Santo Domingo. Vete a lo bien. Hay mucho que está bien montado, tú lo ves, el jipete de modelo aquí en Santo Domingo. Vete. Ustedes robando los cuartos de Haití, vienen gastando aquí Santo Domingo, comprar apartamento, jipeta de modelo, de todo. N ap pran konsyans, bann vòlè. A pwochèn fwa ankò, espanyòl m ap pale, m p ap pale kreyòl. Pou mesaj sa a ta rive nan bouch Louis Abinader. M konn anpil vòlè Ayiti ki nan leta Ayiti a, se isi a yo gen kay. Pou prezidan isi a kite kay yo. Hein? Bèl machin y ap vire anwo isi a, se pou prezidan kite yo. Retire yo nan men yo, bann vòlè yo. Nou pa ka di nou pa peye dlo isi, nou pa peye limyè, nou pa peye yon pakèt bagay isi. Hein? Pero Ayiti nou p ap fè l. Kon prezidan di konsa l ap fè yon travay konsa. Nou p ap dakò, n ap vle tiye l. Gad sa nou fè yon prezidan, yon prezidan k ap fè bon travay. Mesye, pran konsyans non bann vòlè. Alò pwochèn fwa ankò m a prale, m p ap rete, m te vin fè yon ti bout videyo sa avè nou. M ale. Alò pwochèn fwa ankò se espanyòl m ap pale ansanm avè nou bann vòlè pou sa ka rive nan bouch prezidan. Adios.